Yo YouTube, what's up? Nou back, m ap ba nou plizyè ti videyo nan moman. Y'all know who this is, you watching Big M TV, and you know who this is, I'm Big M. Listen, mwen, m ap deboure entènèt la la, m ap chèche kote Wendyy ye nan tout bagay ke y ap bay, ki se rapè de l'année, mizik de l'année, pla pla pla. Tout kote m chèche sou entènèt la, m poko wè Wendyy. Mwen menm, chinwa m yo, nou konnen m vin la, se sa m vin pale de. Kounya, m p ap pale de ankenn anyen, m ap pale de Chinwa Gang. M ap pale de King Wendyy. Se sa m ap pale de. E dayè nou konnen depi lè m kreye chanèl la, m kreye chanèl la sou entansyon de chinwa yo. Chanèl YouTube sa, se yon chanèl chinwa li ye. Depi Wendyy lage, that's why m di w, nenpòt lè yon chinwa di m, ey baz, m ta vle w fè yon mizik Wendyy, menm lè mizik la te gen 10 ans de cela, depi se chinwa w ap mande m pou m fè l, n ap fè l mache. Bon, antouka, m p ap rete sou sa. Mwen menm, sa m ap di, m al nan paj Wendyy an la, m al nan paj King nan, m klike sou paj King nan. Nou konnen King nan pa yon moun ki poste konsa bagay sa yo. Lè w se yon atis, gon jan w jere sa. Bon, e m tcheke, m wè King nan pa mete anyen kote ke yo ba l rapè de lane, bagay sa yo. So m ale nan kèk lòt fan page, tankou page Chinwa Gang, bagay sa yo. M ale sou yo. M ale sou yo. M konnen si yo ba nou bagay, nou pa ka pa wè l, nou pa ka pa jwenn li. M al sou sa yo la, m pa jwenn anyen. M ale sou lòt chinwa, m ale menm nan chinwaz yo, m pa jwenn anyen. Bon, mwen menm, sa m ap di nan ka sa, m pa panse, paske m pa vle wrong, m pa vle panse mal, m pa vle di yon bagay ki pa sa. Ou konprann sa m di w la, paske m tcheke, m al nan paj Ticket Magazine, m pa wè kote yo mete Wendyy, m pa wè kote yo afiche anyen. Wendyy, ki te fè yon ti tan, ban m bwè, paske sa m pral di la, yo ka menm voye dèyè touye yon chinwa tankou m, ou konprann. Bon, tande, m pa konprann mouvman sa yo mwen menm. Tankou jan m di an, si se eta sa l ta ye, monchè, Ticket Magazine mèt fèmen bay koze moun de lane l yo. Ou konprann sa m di w lan? Si nou pa wè, si m pa wè Wendyy nan bagay sa, Ticket Magazine mèt fèmen koze sa. Paske yon rapè ki fè tout moun reveye yo pandan ke li pa t la, li pouse yo yon mixtape, li pouse yo yon grenn sengo anvan mixtape lan, ki souke tout etchèmay mizik lan, ki fè moun yo repran fòm kò yo, ki voye rapè al reyekri sa yo te konn ekri, e yon nèg ki fè pale, ki fè mizik, pandansetan ou pa t ap mennen, w annik vin fè afè w, tout moun ap pale de ou. Sa vle di, se yon moun konsa ki se rapè de lane. Yon moun ki fè, ki moute nan biznis lan konsa, ki te kanpe dèyè yon atis ameriken, DJ Khaled nan yon mouvman, ki kanpe nan iTunes dèyè yon atis ki fèk lage yon albòm, ki kanpe dan pou dan avè l, youn premye, youn dezyèm. Monchè, ban m di nou yon bagay. Ticket, met granmoun sou nou tande. Bagay achte figi moun n ap regle an, kite bagay sa yo. Paske bagay sa yo pa fè sans. Si w ap fè yon bagay kote ke w ap bay meyè, epi yon lòt bagay ankò, e m pa ka konprann nan bagay magazin yo. Mwen menm, lè ameriken ap bay meyè rapè de lane, yo pa mete 4 moun nan rapè de lane, yo pa pral di, oh, m ap bay ameriken, yo pa pral di Ricky Ross, yo pa pral di Kodak Black, yo pa pral, non, e pa konsa yo fè l, yo pa mete 4 moun pou rapè de lane. Se yon grenn moun li ye, moun k ap mennen an se li li ye, nou tèlman achte figi nou pa ka chwazi yon grenn moun. Se pwoblèm nou sa. Mwen menm, m p ap pèdi tan a sa m ap di an, se yon ti bagay tou kout m ap di pou chinwa m yo. Mwen menm, nou tout konnen kiyès ki meyè rapè de lane. Yon moun ki pa t la ki vini, ki souke game nan, ki fè tout moun pran fòm kò yo, ki frape de seri moun yon lòt jan diferan. Kounye a nou chita la, y ap lonmen non Baky. Monchè, mesye, nou bezwen fè respè nou tande. Wè, bon, wè, m pral di nou yon bagay. Antanke chinwa, nan tout nèg, nan tout nèg ki fè efò pandan Wendyy vin la frape moun bò tèt bagay sa yo. Se, kòman piti an rele an? Gade m bliye non l. M bliye non l, talè. Non an vini. Se misye wi. Mechans-T. Se sèl Mechans-T ki te kanpe, k ap byen pase, k ap lage mizik ki fè bri, ke y ap jwe nan pwogram wi. Nèg sa a, si yo ba l atis de lane, m p ap fache paske li travay. Men lè w pran Baky, m wè yo mete lòt moun, Fantom. Fantom li menm, yo mete l sou bagay pou atis de lane. Se paske on non l genyen wi. Se pa anyen serye l fè nan mouvman la kounya la. Sa l fè? On album Fantom lage dènyèman la, bon di m ki kote album nan ap jwe. Ann kanpe sou sa, se pa sa m vin pale, m pa vin pale de lòt moun, m ap pale de King nan la. Monchè, Tikè Magazine, fè respè w tande, gon jan pou w fè bagay yo. Antouka chinwa yo nou konnen kiyès ki rapè de lane, nou konnen kiyès ki gen hit de lane, nou fè videyo Dubai ba yo, yo pa t menm espere wè bagay sa yo. Nou mete ekran yo nan yon lòt nivo, yo pa t wè sa yo, kounye a yo vin chita la, fè frekansite, y ap fè rapè de lane, yo pa ka mansyone nou. Tèlman yo sousou, tèlman yo grangou, yo pa konn kijan pou yo fè yon mouvman. M pa ka bay rapè de lane, m mete kenenpòt 5 rapè nan yon lis. W ap chwazi moun ki ane, n ap pale de rapè de lane. Nou p ap pale tout rapè ane yo, n ap pale de yon rapè de lane. Yon rapè de lane, se yon moun ki kenbe ane an, k ap byen pase, tout sa l lage se baton, menm lè l pa t la l vin parèt, baton. Se sa ki rele rapè de lane. Nou pa ka fè rapè de lane, epi n ap pran yon grenn moun la, yon grenn moun la, nou mete 4 moun sou yon bagay pou nou di rapè de lane. Ki rapè de lane sa ye la? Kiyès ladan yo ki rapè de lane an? Monchè, fè respè nou, e menm hit de lane n ap fè, nou mete 10 mizik pou hit de lane. Nou pa konn sa sa vle di yon bagay pou yon ane. Se yon grenn moun k ap mennen, se yon grenn moun ki byen pase. Nou pa ka pran tout moun sa yo pou nou mete yo ansanm. Monchè, King nan, se ou menm ki rapè de lane pou mwen menm, e chinwa yo konn sa deja, bagay kwèdèk kwèdèk sa yo, nou pa ladann. Si w poko abòne, abòne, si w poko like, like, epi si w konn yon lòt chinwa, fè chinwa rive sou chanèl sa, paske chanèl sa, se chanèl chinwa li ye. You know what I'm saying? M te la m pa la ankò.